Nou salye w ankò yon lòt fwa pou yon lòt kominikasyon, yon gran tèm ke Dye fè m kado sou maryaj. Li te di mwen gen maryaj yon moun fè se pou moun nan rekonèt moun. Nou gentan konnen sa sa vle di lè yon moun marye pou l rekonèt yon moun. Li di maryaj sa yo souvan toujou bay anpil pwoblèm. Paske gen gason, depi l fin abitye avèk fi a, maryaj la pa gen valè pou li ankò, madanm nan pa gen valè pou li ankò. E gen moun tou ki marye se pou l kapab fè valè tèt li devan lemond, respè l tou devan Dye, pou l ranmase karaktè l pou yon sistèm de vi. E konsa tou, moun ki marye yo, ki marye se pou yo rekonèt lòt, rive de pe de jou, de pe de tan, moun sa yo pral kòmanse dewoute, y ap kòmanse nan pwoblèm ak lòt, y ap kòmanse nan kont, y ap kòmanse ap joure, paske enteresant lan gentan fini, paske moun sa yo te marye, sof pou gason an te konn madanm li, sof pou fi a te konn gason an, se pou sa yo te marye, men yo pa t marye pou yo te asime vi espirityèl yo. Men yo pa t mete anndan tèt yo vrèman y ap marye pou yo kapab enfiniman fè respè yo devan Bondye. Yo te marye senpleman pou yo t al viv vi lachè a, men se pa yon bagay de plis. E alò, tout moun ki marye pou yo kapab fè valè yo, nou vle esplike w sa. Senpleman, yo te marye pou yo te rekonèt lòt. Sonje nou di zòt sa. Men li di m gen moun ki marye tou se jis pou yo fè respè yo devan sosyete a, devan lemonn. Men yo pa marye pou santiman. Yo pa marye sèlman pou yo avanse. E konsa tou gen moun depi l fin marye olye l avanse, se bak li fè. Poukisa moun nan marye li pa marye avèk yon bon santiman? E se pou rezon sa, pandan Dye t ap imajine m yon tèm fwa dènyè, li di m lòm lan espesyalman renmen pou yo detwi, men yo pa renmen pou yo konstwi. Pou ki rezon depi anvan menm ke yo marye, yo gentan di m yon ti dam nan tèl zòn wi, ti dam sa, si m te ka kraze l. Depi nan maryaj la, depi nan renmen an, ou gentan modi maryaj la. Ou pale de kraze, men ou pa pale de konstwi. Paske chak fwa yon moun gen yon bagay ou renmen, kisa w fè? Ou karese l, ou chouchoute l, ou toujou ap bat pou l pa kraze, pou l pa defèt. Paske tout sa yon moun renmen, ou pran swen l. Men si ou gen madanm ou, nou marye, nou di nou renmen, nou renmen l pou konstwi l, ou pa ka renmen l pou devalorize l, pou kraze l. E se pou rezon sa, yo pral ba w kèlke tip. Ebyen, souvan maryaj pa pòte fwi, sa pa sot nan Bondye, se nan moun yo marye a l soti. Ou menm frè m, ou menm zanmi m k ap tande m, si w vle maryaj ou a pote fwi, Marye pou fè Bondye plezi, epi marye tou pou konstwi lavi madanm ou, men se pa pou fini avè l. E se sa k fè gen anpil moun ki gen, ki anpil timoun pa gen okenn edikasyon nan yon fanmi. Se sa ki fè moman sa a rive, fanmi lan pafwa gon timoun ki fèt nan fanmi lan li pa gen valè. Ou pral wè rezon an. Nou pral repete w 3 tip. E tout sa n ap di w la yo, Nan Ezekyèl 16, vèsè 44, w ap ka jwenn kèk vèsè pou ede w. Gen yon edikasyon pou yon moun jwenn, menm si w gen tout edikasyon ki egziste yo. Men edikasyon familyal la, se yon lòt bagay. Edikasyon familyal la, se yon lòt bagay. Ou gen dwa filozòf, ou etidye, ou fè gwo klas, men ou pa ka jere yon fanmi. Se sa kè m toujou di sa, gen moun ki gen aj pou yo gen madanm, pou yo gen pitit, men yo pa gen âge de la responsabilité. Paske âge de la responsabilité a se yon lòt bagay. Paske yon jenn ti gason ka gen 12 zan, li gen madanm, li gen 10 an, li gen 15 an, li gen madanm. Jan m di w la, yon ti gason ka gen 12 an, li gen 13 an, li gen madanm, 20 an, li gen madanm. Men âge de la responsabilité se yon lòt bagay. Âge de la responsabilité a se pa paske w ka al lakay la, w achte yon sak diri, yon galon lwil ou vin mete la. Men èske w konnen kisa menm ki ka jere yon responsablite? Anpil moun panse depi l fin ba madanm li manje, li bay bwè, li bay tout bagay lakay la, sa fini. Gen yon bagay ki domine responsablite, se yon bagay yo rele kominikasyon. Kominikasyon sa vle di, ou a madanm sa nou gen yon pawòl de pòch. Madanm ou toujou anvi wè w, ou menm ou toujou anvi wè madanm ou. Si w pa domine madanm ou pa lapawòl, nou kapab di w frè m, sè m, zanmi m, ou p ap ka jere responsablite. Responsablite a tou fò w konnen kisa kay la bezwen, kisa madanm lan gen bezwen. Se pa sèlman nou bezwen pou n al kouche nan kabann. Gen moun li nan yon kay sèl pou kisa l bon? Li bon pou kouche nan kabann sèlman. Li pa itil anyen nan lòt pwent ankò. Se sa souvan ki konn mete pwoblèm nan responsablite. Sa fè nou desann avèk ou pi ba. Nan edikasyon, gen edikasyon eskolè, gen edikasyon familyal, e gen edikasyon espirityèl tou. Edikasyon espirityèl la, sa ou aprann legliz, pastè yo ansenye w, dyak yo ansenye w, sa se sa ke ou aprann legliz la. Nou vin twouve gen anpil pwoblèm atravè lemond. Pou ki rezon gen pwoblèm sa yo? Se paske gen yon pakèt timoun ki fèt, yo pa timoun planifye. Gen timoun planifikasyon, gen timoun non planifye. Nou pral ba w egzanp. Gen yon pakèt jèn gason, pakèt jèn fi k ap mache, kouche, pran plezi pou plezi. Pandan y ap pran plezi, kounye a vin gen yon timoun ki tonbe. Pandan timoun sa a tonbe, yo pa kan yo konnen yo pa ka fè anyen timoun nan vin arive fèt. Lè timoun sa fèt, se yon timoun yo pa t planifye pou li. Menm lekòl, yo pa vle mete l paske yo pa t planifye pou timoun sa. Timoun sa, y ap kite l mache ak ti do li toutouni, ti pye atè paske timoun sa yo pa t planifye pou li. Nan yon fanmi, depi yon timoun fèt yo pa t planifye pou li, yon ti vakabon. Se sèl si Bondye gen yon plan pou li, demen Dye vle l ka fè l. Paske souvan, gen yon timoun k ap mache nan lari a la, se yon ti pitit 20 dola. Se yon ti pitit 250 goud, se yon ti pitit 500 goud, oubyen yon ti pitit pou yon jip, oubyen yon ti pitit pou yon rad, oubyen yon ti pitit pou yon gode diri, oubyen yon ti pitit pou yon bannann, pou yon manyòk, pou yon patat. Paske moun nan te grangou, li t ap sove yon site, epi li pran pitit la. Nan sove site a, se yon pitit ki kole. Se sa k fè, pafwa yon moun ap lite pou soti nan yon sitiyasyon, tonbe nan plis sitiyasyon. Lè w nan sitiyasyon w ap bat pou sove sitiyasyon, ebyen ou vin twouve w nan plis sitiyasyon. Se pou rezon sa a nou pral fini avèk ou. Gen maryaj pa okazyon. Men sa pa maryaj. Gen maryaj tou moun nan fè se pou l sove yon site. Gen maryaj pou nesesite. Tout maryaj sa yo a nou ka di w yo pa bon. Tout sa w fè pou sove yon site, w ap tonbe nan yon lòt site. E se pou rezon sa nou di chak moun bat pou marye dans la volonté de Dieu. Pa al renmen san se pa volonte Bondye ki di w renmen. Kèlkeswa sa w fè a. Paske tout ekip timoun sa yo nou ba w la, ti pitit 20, 30 dola, 100 dola, timoun pou rad, pou jip, pou soulye, pou sandal, tout, gen timoun menm se pou yon kola, yon gason fè yon fi kado epi l mande yon afè, epi timoun nan kole. Kote timoun sa pral pase pou l fè yon bon levasyon? E sak fè w wè peyi a chaje gang, li chaje vòlè, li chaje asasen, li chaje moun k ap mache kindnape moun nan lari, se timoun 20, 30 dola sa yo a, timoun 10 dola sa yo a, e timoun pou rad sa yo, timoun pou sandal, timoun pou kiyè manje sa yo, se yo k ap bay pwoblèm atravè lemond. Yo pa t yon timoun paran te planifye pou yo, epi kounye a peyi a vin gate. E sa k fè pa, enfant de la promesse yo pa gen yo ankò. Enfant de la promesse pa gen ankò. Epi gen yon bagay nou souliye pou nou fini. Li pa bon pou yon mesye marye ak madanm ou, e ou konnen nou marye pou nou kapab fè pitit, pou madanm ou ta rive ansent, pou w sezi. Pou kou w sezi a, ou pa t konn sa k ap fèt. Depi w sezi, ou mank matirite. Se la nou te vle rive avèk ou, ke Bondye beni w.